Bonswa tout moun, byenvini nan Palmis ak Mapou Lakay. Nou vin pote pou ou dènye enfòmasyon ki soti sou kòb sa ke anpil moun ap tann tankou yon tè sèk k ap tann lapli. Nou pral ba w tout update yo. Kòm nou konnen gen moun ki di kòb sa yo gentan depanse l deja, kilè y ap jwenn li. Sa k pase? Anfèt, yè swa, finalman nou konnen gen anpil diskisyon k fèt sou koze kòb sa. Yè swa byen ta, ann di jodi a, a 1 è di maten, paske tout nan nwit la negosyasyon t ap fèt, ebyen La Mezon Blanch, ebyen le Kongrè yo, yo arive jwenn yon deal ki a wotè de 2 trilyon de dola. Anpil kòb. Ok? Ladan li gen 250 milyon ki pou nou menm, taxpayer. Ok? Donk, deal la nou pale de li souvan, nou pral ba w plis enfòmasyon, se 1200 dola jisteman pou yon endividi ki anba 75 mil. Apati de 75 mil, sa pa vle di ke w p ap jwenn non, l ap diminye, diminye, diminye. Ebyen depi w rive nan 100 mil, ou pa ladan l menm. M ap pale de pou yon endividi, yon sèl taxpayer. Mentnan, se 2400 dola pou moun ki full ansanm, couple. Menm jan tou yo menm, kòb la ap diminye, diminye, men m simanse lè l rive nan 140 mil, ou konnen se yo de, ou konprann, ke kòb pa yo a pale nèt. E yo pale, rich deal la se yon afè de 500 dola pou chak timoun ke w full. Ok, donk se konsa li ye. An ta di ou menm, pou kont ou full a yon timoun, w ap gen 1400 plis 500 dola, donk sa ba w 1900 dola. E presizyon ki sa li ye? Yo di deal la jwenn, men sa pa vle di ke vòt la fèt. Non, men depi deal jwenn, li di p ap gen pwoblèm pou vòt. Sa vle di deal la fèt, e y ap gen pou yo vote, piske mezon, se kongrè a, m di w de fwa sa, Mezon Blanch, yo antann yo sou prensip la, e ke yo rete senpleman pou yo vote jodi a, donk pa sipoze gen kè kase paske yo anonse ke yo jwenn deal. E, mentnan, fò n di w tou gen apeprè, mezanmi, 500, anfèt, m te di se 250 milya ki pou nou menm taxpayer, ke yo pral voye ban nou, men gen 500 milya pou gwo konpayi yo, men yo mete de restriksyon, paske demokrat yo te vle, jisteman, pou genyen de restriksyon sou jan kòb sa pral bay. Mentnan, ann bay plis detay. Kilè n ap jwenn kòb la? Kijan l pral bay? Anfèt, kòb la, li pral bay, vrèsanbableman, y ap voye direct payment, sa vle di direct deposit, y ap voye nan bank account ou pou moun ki gen bank. E sou kisa yo pral jwenn enfòmasyon an? Yo pral jwenn li, mwen te di si sou tèks, si sou tax 2018, enben, yo mete yon ti modifikasyon. Yo di wi, y ap fè l sou tax 2018 pou moun ki poko ranpli tax 2019 yo la. Nou konnen ke gen yon bon valè moun, paske nou nan 25 mas, e nòmalman, nou 25 mas, nòmalman nou konnen dènye deadline pou te full tax sa te 15 avril, men yo fèk avanse la pou 15 jiyè. Sa vle di gen yon bon valè moun ki poko full tax yo. Tout moun diferan. Gen de moun, depi desanm yo t ap mande, yo ta menm, yo poko resevwa W2, yo ta vle pou full tax. Se sa nou rele de early filers, gen moun ki pa ka tann, men gen moun tou, e kòb la yo pa prese pou li, e dayè gen moun ki pa, gen moun se peye yo pral peye tou. Ou konnen moun sa yo pa tèlman prese pou yo full. Fò n konn sa. Si chak ane gen moun k ap resevwa kòb, gen de moun chak ane se peye y ap peye paske yo travay wo. Se sa reyalite a. Donk sa vle di ki sa? Sa vle di ke gen de moun ki poko full. Donk se an se sans ke yo fè de senaryo, yo di ke pou moun ki gentan full tax yo deja pou 2019 la, enben se enfòmasyon ke yo te ba yo, se yo yo pral itilize. Sa vle di si moun nan te fè direct deposit, se sou kont sa yo pral bay li. Si moun nan te fè adrès, se li. Donk pou moun ki poko ranpli tax 2019 la, men y ap itilize 2018. Ok? Se konsa koze a ye. Mentnan, sa k ap pase, e move nouvèl la, se ke, bon, m pa konn si w ka pran tankou move nouvèl, paske gen moun ki te panse kòb la pral vin rapid. Se ke yo fè konnen ke nou nan mwa de mas sa, se ke kòb la, l ap pran tan. Paske yo di, lè yo fin vote l o nivo de IRS, pwosesis la, demach yo, yon ansanm de bagay, ki vin fè ke, omwen, ou mèt tann mwa de me anvan pou kòb sa rive sou kont an bank ou. Donk se sa li, l ap pran yon ti tan. Ok, se sa yo di nou. Donk, kòb la pral bay, but, men distans yo rele sa pou enact, sa vle di distans pou yo aplike lwa a, l ap pran yon tan. Donk, yo, an tèm de previzyon, yo di omwen fò n tann debi de mwa de me pou kòb sa a e rive sou nou. E, mentnan, e moun ki pa t full tax, Gen previzyon pou yo mete moun ki pa t full tax. E, sa men fò ke, konprann byen, lè w pa full tax la, fò ke ou te gen rezon, pa egzanp, swa ke w pa t travay ase. Ou konprann? Gen de moun ki pa income yo, paske nòmalman, gon kantite income ou ye, li tèlman ba, ou pa gen obligasyon pou full tax. Si se te le ka, yo di gen previzyon, yo byen di wi, y ap mete moun ki pa t gen ase income pou te full return. Men si ou menm, ou just deside de manyè ilegal, lè m di manyè ilegal, sa vle di ou travay, ou gen kòb nan men w pa full return ou, tout moun konn sa, se yon zak ilegal lòske ou travay, ou gen income e ke ou pa full tax return ou. Donk, la, ou prèske pa ladann la. Donk, fò n di w byen, sa k ap, eksperyans sa voye kòb bay moun nan, sa k fè yo mete previzyon an pou mwad me, se ke se pa premye fwa IRS ap fè eksperyans sa nou rele stimulus package. Byen ke, anfèt, y ap pale de sa k te fèt sou Bush la ou te fè yon bagay konsa. Paske yo di ke li pran vrèman yon tan kolosal pou fè chèk yo lòske yo fin vote yon politik. Se yon ekonomis k ap eksplike sa. Pa egzanp, an 2001, li te pran apeprè 6 semèn pou IRS kòmanse voye sa yo rele rebate check ke prezidan George Bush te otorize. An 2008, pandan Grand Resesyon an, yo pran apeprè 3 mwa, ok, 3 mwa pou chèk yo te kapab kòmanse voye yo, lòske lwa a te siyen pa Bush. Donk, nan ka 2008 la, yo te mande moun yo, fòk ou te full tax ou pou kapab jwenn chèk la. Lè w fin file li, yo te pran antre 12 semèn pou wè lajan. Ok, n ap pale w sa k te pase deja 2008. Se an se sans, an tèm de previzyon, ke yo di nou mèt atann nou a kòmansman mwad me. Men, byen antandi, moun ki fè, lè yo full tax yo, yo te mande bank account, dirèk de voye sou bank ou, ou ka konprann sa, w ap jwenn kòb la bokou pli rapid ke lòt. Pa egzanp, 2008, 3 semèn, an 2008, pandan ke lè w fè paper check, li ka ale jiska 10 semèn. Donk, anpil moun di ke yo kwè ke fwa sa, l ap pran, paske li te pran nenpòt 3 mwa, l ap pran mwens ke 3 mwa, piske tout moun fè taks yo elektwonik. E, lè y ap eseye konpare yo, donk yo panse ke ap gen yon diferans. Mentnan, sa pou konprann nan koze sa, gen dòt faktè ki ka fè yon ti reta, piske IRS vin gen yon bidjè ki pi piti, li gen mwens moun. Paske prezantman, m pa konn si w konn sa, gen yon ansanm de ofis, sa vle di pèsòn a pèsòn, lè w al wè yo, yo fèmen, pa gen asistans lokal ankò. Donk, sa ta vle di ke sa ka ba yon ti reta tou piti. Mentnan, yo bay yon, anfèt, nan menm bagay sa a tou, yo pral bay yon kredi pou konpayi ki bay moun yo kòb pou akoz de kowonaviris la ki toujou kontinye ap peye yo. Ok? Donk, yo di gon kòb yo pral bay pou sa. E youn nan bagay ki enpòtan nan koze n ap pale la, e ki konfime, se ke unemployment lan, yo non sèlman yo etann li, men yo ba l yon ti boustè. Sa vle di yo ba l yon ti kòb anplis nan unemployment lan. E sa ki bèl nan sans sa, paske gen moun ki t ap poze m kesyon sa, e de seri de moun ki, m pa nan, paske unemployment lan se yon lòt kòb, nou vle di nou sa, se moun ou t ap travay, e ke w pèdi travay ou, enben, yo mete yon additional insurance sou li, e non sèlman sa tou, yo fè l ke w kapab claim li pou plis tan. E, youn nan bagay ki enpòtan, gen yon gwoup de moun ki di, bon, yo menm, èske y ap bliye yo? Moun ki fè Uber, taksi yo, se ke, enben, yo mete yon ti kòb pou yo tou pou unemployment, piske nou konnen gen yon bann nan moun sa yo, bagay la pa mache pou yo. Ok, e yo prèske biznis yo desann. Donk, y ap mete, paske men sa yo di wi, se demokrat yo ki te ensiste sa wi, pou yo te enkli ladan yo yon kategori moun ki ap travay tankou sa nou rele freelancer, moun k ap ekri online. E Ou konprann? Gig worker, se de tip de travay. Pa egzanp, yo pale de Uber driver. Ok? E yo mete, sa vle di moun sa yo, y ap kapab jwenn nan kòb unemployment sa a tou. Ok? E, donk, nou panse ke se ase enteresan. E small business, small business ki toujou kenbe anplwaye yo k ap travay, y ap jwenn sa yo rele yon emergency loan. Ok? Donk, donk ou menm ki gon ti biznis e ke ou toujou ap travay malgre bagay yo di, w ap jwenn yon loan emergency. E, bon, men gwo towo a, se gwo gwo konpayi yo. Nou pale de konpayi ayeryèn yo. Ou konprann? Yo menm se yo, yo jwenn nenpòt 500 milya de dola. Ok, 500 milya de dola. Yo pral pyafe la. Byen ke demokrat yo te mande pou gen de restriksyon sou moun sa yo pou kontwole, pou gon komite pou ap kontwole jan bay kòb la. Se an de choz. Ladan tou, yo retire 100 milya de dola pou lopital yo atravè peyi a, nou konnen ki vrèman gen pwoblèm la. Yo nan yon kondisyon ase difisil. Donk, se an sibstans, mezanmi, sa ki tonbe la. Donk, nou konprann? Donk, se vre ke kòb la tonbe. Donk, men jan moun ta atann, paske o depa, nèg yo te di se yon bagay pou nou ta jwenn nan 2, 3 semèn, kòb la p ap rive sou ou nan 2, 3 semèn. Ok, donk se sa m te vle pote pou ou kòm enfòmasyon. Se an mwad me. Antretan, nou vle di w ke, mentnan pou unemployment la, m pa konnen, Donald Trump menm mande pou moun ta tounen nan travay le 12 avril. 12 avril, mwen men youn nan nouvèl m p ap janm ka bliye mwen. Prezidan an mande pou nou tounen. Tèt chaje. Alò ke Hong Kong fè eksperyans lan deja. M di nou sa. Hong Kong, nou konnen Hong Kong tou pre Lachin, Lachin ap rele l pa t janm gen anyen. Lè l konnen l bon nèt, li kòmanse fè moun tounen nan travay pou tande kowonaviris repete ankò. Se yon klou. Sa vle di, lè w wè kowonaviris la ale, ou menm ou ouvri kò w, li repete nan, l ap repete sou ou ankò. E nou menm pa bò isit, li poko menm ale menm. L ap touye moun pi rèd. Mesye a mande byen serye nan Easter pou n tounen. Al retounen travay nòmalman. Li jwenn avèk zanmi l yo ki di ke gen anpil moun ki asepte mouri pou ekonomi an. Ay di pou n mouri pou ekonomi an. Vwala. Donk mwen te pote update sa pou nou mezanmi. E donk vwala, e yo pral vote li. Si gen des éléments adisyonèl, n ap pataje l avè w. Men pa bliye ke pou jisteman ou menm ki ta moute nan espas sa pou la premyè fwa, peze bouton subscribe pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Se yon plezi pou nou avè w. Pòte w byen. Bye bye tout moun.